l'ombre du péché. Liliane, la femme de Daniel, tombe dans les bras de son ex-boyfriend Thierry. De cette double relation naît un enfant, Tatiana. Qui est le père de Tatiana? Daniel ou Thierry? Yolanda, une amie de Liliane, se mêle de la partie. 17 ans plus tard, Thierry retrouve Liliane. Thierry. Et le drame explose. Men gen moun ki pa byen nan tèt yo non. Oh oh, ki moun ki pa byen nan tèt yo a? Misye k ap pede rele m, lè fini li di oh ke kijan m ka rakwoche telefòn nan nan figi papa m. Liliane, à bout de nerfs, réagit. Intrigue, passion, trahison, voici L'ombre du péché, interprété par des acteurs de talent comme James Mitton, Natacha Kelly, Louis Mozart Duplan, Mérop Tardieu-Milor et Patrice Goethe, L'ombre du péché, un film écrit et produit par Anthony Monpérous, filmé et édité par Josel Almeus. Information 347 213 50 47.